tout moun, kòman nou ye? E se toujou menm moun nan. Depi nou wè vizaj la, se toujou menm aktè nou an, ki se Alex. E jodi a nou vini avèk yon ti sijè ki se poukisa yon moun ou di yon lòt moun lèd? Èske gen moun ki lèd? Bon, pou mwen menm, pou mwen menm, pa gen moun ki lèd. E Bondye fè tout moun nan fason pa li, nan kòmsi nan jan kòmsi ki parèt devan je Bondye. Poukisa pa gen tout moun pa doktè? Poukisa tout moun pa bouretye, tout moun pa pastè? Men, sa ke mwen vle di nan, kòmsi tout moun pa, poukisa tout moun pa pastè lan? Kòmsi la m te gen dwa di konsa, m pastè. Se paske m te gen dwa nèke, si tout moun te pastè, m te gen dwa nèke leve jodi an, m di, Babo, m ap preche w, w ap preche m. Sa vle di nou preche tèt nou. Se menm jan pou doktè lan tou. M te gen dwa di m pa pral lopital, m doktè, m ap swanye tèt mwen. Se pou rezon sa, Bondye fè chak moun nan fason pa yo. Se pou mwen menm, pa gen moun ki lèd. Chak moun gen bote pa yo, chak moun gen eksperyans pa yo. Mwen menm m gen dwa yon bouretye, yon lòt gen dwa doktè. Chak moun gen fonksyon pa yo nan anviwònman. Se konsa ke mwen wè l mwen menm. M pa konnen si nou wè l menm jan ansanm avè m. E yon kesyon yo konn toujou di, yo di depi moun nan gen lajan, li pa lèd. Depi moun nan gen konesans, li pa lèd. Kòman ou menm ou klarifye sa? Pou mwen menm, kòmsi nan jan moun nan di kòmsi depi moun nan gen lajan, li pa lèd, kòmsi lajan achte lèd lan. Konsa m te ka di l. Sa vle di depi moun nan di, depi moun nan gen lajan li pa lèd, sa vle di moun nan, yo di gen moun ki lèd. Si paske l vin gen lajan li pa lèd, sa vle di li te lèd, li gen lajan, e lèd la efase. Se pou rezon sa mwen di w ke pa gen moun ki lèd. Paske tout, nou tout se pitit Bondye nou ye. Paske Bondye fè chak moun nan fason pa yo, poukisa gen kokobe, poukisa gen moun kòmsi ki fèt, ki manke, ki gon endikap lakay yo. Sa vle di se Bondye k fè moun, mwen devan Bondye pa gen moun ki lèd. Tout moun devan Bondye, tout moun bèl. Se konsa m wè l mwen menm. E pou ou, èske tout moun bèl? Wi! Tout moun bèl. Sa e premye pwen. E pou mwen, m t ap reponn, e yo di èske gen moun ki lèd, èske gen moun ki bèl? Pou mwen, pa gen moun ki lèd. Sa k fè m di pa gen moun ki lèd, e sa ka rive, sa m pale pou tèt mwen, sa ka rive tèl moun li wè yon moun ki bèl epi l wè yon moun ki lèd, sa e pwennvi pa moun nan, mwen pou mwen pa gen moun ki lèd. Sa kòman m pral esplike pa gen moun ki lèd? Chak moun gen koulè pa yo, chak moun gen stil pa yo, chak moun gen fason pa yo. Paske menm si yon moun swa ou jimo oubyen jimèl, ou pa menm jan avèk moun ki sòti nan vant menm jan avè w la. W ap imajine w yon manman oubyen yon papa fè 6 pitit, w ap wè chak gen karaktè pa yo, chak gen stil pa yo, chak gen konpòtman pa yo. E moun, kòmsi moun k ap di gen moun ki lèd la, m panse sa, moun sa se erè l fè paske mwen menm ki fèt, m pa, se pa mwen ki pran dwèt sa mete, se pa mwen ki pran sa mete, se pa mwen ki pran men sa mete, ni pye a mete. M panse tout moun ki fèt, menm ou menm ou pa ka pale de tèt ou. Ou pa ka di kijan w fèt e ki pati ki te kreye avan, ki, èske w te wè men sa yo te mete, ki fè ou di mwen menm m bèl oubyen moun sa lèd. W ap imajine w, menm papa w oubyen manman w ki mete w ki sou tè a, moun, li menm li pa ka di kilè pye w te fèt, kilè men w te fèt, kilè tèt ou te fèt, paske menm li menm li, tèt li, li pa ka esplike l de li, paske chak moun k ap fèt, menm ou menm kòmsi tèt ou se yon mistè pou ou, ou pa ka esplike tèt ou vre. W ap imajine w, ou fèt bebe. Lè w ap mache, ou pa konnen. Lè w ap pale, ou pa konnen. Se bagay ki fèt nan ou menm, ou pa ka bay menm pwòp tèt ou esplikasyon. E poutèt sa mwen menm pou mwen m pa ka klarifye si gon moun ki lèd. Paske depi m leve m poko janm wè kòmsi yo ta di modèl sa, tout moun, tout gason ta sipoze fèt ladan l. Nan modèl sa de ou pa fèt nan modèl sa ou lèd. E poutèt sa, si ta gen sa, se kòmsi lè avan tout moun te fèt, avan kreyasyon chak moun te gen yon modèl. Yo te di depi moun nan nen l pa fèt konsa, e zòrèy li pa fèt konsa, zye l pa fèt konsa, l lèd. La, depi moun nan pa fèt konsa, m t ap di, misye se yon moun ki lèd, oubyen fanm sa se yon fanm ki lèd. Pou preferans mwen, sa e m pa vle nou konfonn tou, on moun renmen avèk on moun, on moun renmen on moun avèk on moun ki pa renmen on moun. M ka renmen on moun, sa pa vle di e m wè moun nan bèl avèk lòt moun m pa renmen an li lèd. Moun m renmen an se preferans pa m. M renmen l paske se preferans mwen, sa pa vle di moun mwen pa renmen yo se lèd yo lèd. Si m di, si w di kòmsi, poukisa w pa renmen ak nenpòt fi? Poukisa w pa renmen ak nenpòt fi? Paske ou di tout fi pa, tout moun pa lèd. Sa vle di si w di tout moun pa lèd, ou te ka chwazi kenpòt. Men, li, menm si pa gen moun ki, pa gen moun ki lèd, pa gen moun ki bèl la, chak moun gon preferans, chak moun ka chwazi. Men sa pa vle di ke se lèd moun nan lèd pou sa. Wi, si m pa chwazi w, sa pa vle di w lèd pou sa. Si moun sa wè li konpare nou de a, li di de moun, de gason kanpe, li chwazi misye, li renmen stil misye, li renmen fason misye, men sa pa vle di sa l pa chwazi a se lèd li lèd. Paske li menm, se pa moun ki, moun, lòt moun li pa chwazi a, se pa moun nan ki kreye tèt li. Se pa moun nan ki met zòrèy li konsa, se pa moun nan ki met tèt li konsa, ni met men l konsa. Mwen menm nan fason sa, m pa konnen. E sa ka rive ou menm ou pral bay ide w, ou pral di sa m di a li pa nòmal, men pou mwen pa gen moun ki lèd. Se menm jan tou devan zye Bondye pa gen moun ki lèd. Pa gen moun ki lèd devan Bondye paske. Talè. Kò w konnen nan zye Bondye pa gen moun ki lèd? Èske w tande kote l di sa? Mwen pa tande kote l di sa, men se li menm ki kreye nou. Ok. E m pa fè twòp kòmantè sou bagay Bondye a e sa. E pou mwen, avan m reponn, tankou si m di, an n di e krèk koko. Li bèl oubyen li M pa di krèk koko lèd. Paske pa, men ni, men ni. Sa fè m pa di lèd paske pa gen. Men poukisa se krèk koko menm ou chwazi? Non, tande, se avan m reponn, se avan m reponn mwen menm pou m di sa. Poukisa ou di moun nan lèd? Paske se jan w gade l oubyen? Non, tande, jiskaprezan, m pa di w si li lèd, si l bèl. Li jis poze w kesyon. Mwen mande w èske krèk koko li bèl oubyen li lèd? Li pa lèd paske pa gen yon modèl ki di men kòman moun nan te sipoze fèt. E sa k fè m di w li pa lèd. Si te gen yon modèl mwen m t ap di daprè modèl sa a, li lèd oubyen l bèl. Men si pa gen yon modèl, ki jan m ka di? Oubyen si e ou k t ap kreye, ou te gen dwa nèke leve jodi an la, ou di konsa ke, a m pral fè tèl moun, m pral kreye tèl moun, men kòman m ap fè l, men kòman m pral fè l. Wi, sa, men sa m di w la, pa konfonn preferans mwen avèk bote moun nan. Sa ka rive m pa chwazi moun nan, men sa pa vle di m di l lèd pou sa. Ou ka di poukisa m pa ta chwazi al chwazi krèk koko. Men paske m pa li pa prefere m, men m pa di l lèd pou sa, m pa ka chwazi l. Bon ti dlo. E ou pou ou menm, w ap reponn. Krèk koko lèd. Ban m reponn èske gen moun ki lèd, èske gen moun ki pa lèd. M tande gen yon bagay ki di bote a li relatif. Wi li relatif. Poukisa? Nan sosyete n ap viv lan, yo gade w selon aparans ou. M ka te lèd pase, bon m ka nan fason moun yo pral di l la, m ka yo ka wè m m pa sanble a tout moun, epi yo di kèt misye makawon. Yo di l nan yon lòt sans. Men yn fwa ke swa m gen lajan oubyen nan espas kote m rive a, m desann sou yon machin, yon dènye modèl machin. Kèlkeswa m te lèd moun nan ap di, kèt. Li pa pral nan bote, premye bagay li pral di, li pa pral gade de bote a. L ap nèk ale di, kèt, gade kòman misye fre, gade kòman, gade kòman, gade bèl machin misye gen. Se poutèt sa m di w bote a li relatif. Mwen menm, pa gen moun ki lèd, pa gen moun m te ka di ki bèl tou. Poukisa? Pase si m di gen lèd, sipoze gen bèl. Paske nan vi an, tout sa w di sipoze gen kontrè l ladan l kanmenm. Lè m di wi, entèl lèd, m ap di w poukisa l lèd. Paske li sa, paske li pa sa. Si m di w l bèl tou, m ap di w men poukisa l bèl. Paske lè moun nan di w a entèl lèd, li pa sèlman gade l, li di lèd. Tankou mwen m ap parèt, m ap di, m ap di, m ap di Brital lèd, m ap di w men poukisa Brital lèd. M ap parèt, m ap di w wi krèk koko, li difisil a regade, m ap di ok men poukisa krèk koko difisil a regade. Si m parèt la tou, m ap di w Blondine bèl. M ap di w Blondine bèl, men gon bagay ki pa bon. La li gen li gen yon men ladann kanmenm ki fè m te ka di li bèl a 100 pousan, akoz de men an li pa a 100 pousan ankò. Mwen m se konsa m wè l. M ap m viv selon sosyete a. Nan nan sans yo pran l lan m tou kenbe l nan sans lan. M parèt yon kote yo m wè entèl lèd, ok m ap di men poukisa l lèd, m ap di men poukisa l pa lèd. Li bèl m ap di men poukisa l bèl, m ap di men poukisa li bèl. Paske sosyete n ap viv nan, si nou pa rete nan sosyete n ap viv lan, E sa k fè mond lan prale kite nou tou. Pase anpil fwa nou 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 plis fokis sou sa ki negatif lan olye nou avanse. Se poutèt sa, m pa kenbe lèd kòm yon fawouch pou yon moun. M pa di moun lèd, men sof ke si m ta rive nan pozisyon sa m di, a entèl lèd m ap di men poukisa, men poukisa, men poukisa. M pap di l lèd tou paske gen lòt tèm ou ka anplwaye pou lèd la. Ok. Si n ta di tèl moun li lèd, tèl moun bèl. Nou t ap di, nou t ap gen klasman tèl gason ki lèd, tèl gason ki bèl. Men pa ki modèl? Èske se ou pral di de vizaj moun nan si l konsa, si l dwat, si cheve moun nan konsa, si koulè moun nan konsa? Pa ki modèl ou di ou klarifye yon moun Se sa k fè m di w sosyete nou an li di moun nan lèd pou aparans li. Pa egzanp si m di Tony lèd. Tony, nou tout konn Tony. Se pa DJ a non, Tony pa non. Ah, m panse lòt Tony a. M ap di poukisa Tony lèd. M ap di, ah, e sa fèt nan kò l, li pa t dwe fèt konsa. La a, se tankou yon koreksyon m pral pote nan kò l. Kidonk, m pa di l lèd, m prefere di l difisil a regade. Si m di l konsa, moun nan ap wè e pa lèd m di l lèd. Sof ke gon bagay lakay li ki petèt tout moun pa renmen gade. E pa vre non Tony. Kidonk, lèd, bèl. Pa egziste. Li egziste nan sosyete n ap viv la. Paske si m di l pa egziste, fòk se yon bagay ki pa t repete menm. Li repete. M pa pral di oke, m pa pral fè sanblan oke li pa egziste paske sesi sela, non. Li egziste nan sosyete nou an. E m pa m pa bezwen di nan sosyete nou an paske lòt nasyon di l tou, poukisa lòt nasyon di w feo? Oke, bon m di w yon bagay. Nou pa pale, nou pa pale pou, nou pa pale pou, pou tèl moun, w ap pale pou pwòp tèt pa w. Si w t ap di, e, pou yon moun bèl, kijan pou l ta ye? Pou yon moun lèd, kijan pou l ta ye? M ap reponn kòmsi nou chak ta reponn ki fason nou menm nou te ka, nou te ka klarifye kòmsi lè moun nan bèl avèk lè moun nan lèd, selon nou menm. Kòmsi, paske, nou leve, pa gen moun ki jwenn yon modèl ki di men kòman sa ta sipoze ye, men kòman sa ta sipoze ye. E ou menm si nou t ap reponn kòmsi, pa ki modèl yon moun ye pou n di l bèl, pa ki modèl yon moun ye pou n di l lèd. Selon nou menm, kòman nou t ap reponn? Bon, selon mwen menm, m te ka di kòman, kijan yon moun ka bèl, se pa rapò jan ke mòd de vi l ap mennen an, kòman li fonksyone, pa rapò a mwayen ekonomik li, paske sa konte tou. Paske pa bliye ke n ap viv nan yon sosyete yo plis kòmsi, yo pa wè kòmsi kote povrete a baze a non, yo plis wè kote, kòman m te ka di sa? Kote k gen lajan. Kote k gen lajan. Menm jan w sot di konsa ke depi moun nan lèd, depi ke li gen lajan, se ke li vin parèt li pa lèd. Se menm jan tou, depi moun nan gen lajan, epi fason ke l ap fonksyone. E pa lèd li pa lèd non. Li sèlman gen yon bagay ki ka kabre tout moun. Lajan! Lajan nan. Lajan! Granmoun lontan di lajan rele pe bouch. Sa vle di depi moun nan gen lajan, kèlkeswa kote. Lajan fè bouch pe tou. Yo, kèlkeswa lajan moun nan gen an, kèlkeswa kote a ka antre. Ou ka sezi wè moun nan gen lajan epi nan Mezon Blanch ou tande sesi sela akoz lajan l genyen an. Li antre fasil. Epi ou menm, swadizan ou di w bèl ou sezi ou sela, ou pa kapab. Frekantasyon moun nan tou, malgre l kòmsi petèt li swa makawon pa rapò ansanm avè w. Frekantasyon l fè, ou wè ou menm ou pa ka fè l. Sa vle di se yon bagay ki egziste ki pa t dwe egziste. Tout moun wè l yon fason diferan. Se pa ke m pral di ke li sesi, li sela, non. Tout moun wè l yon fason diferan. Paske yo di bote a li relatif. Poukisa yo di bote a li relatif? Se paske yo gade, premye bagay yo gade, yo gade nan aparans moun nan. Mwayen ekonomik li, mòd de vi moun nan. Se sa k fè yo di bote a li relatif. Paske si kounye a m ka di, si kounye a m ka wè Tony Mix nan lari m di kèt. E Tony Mix lontan a Tony Mix kounye a e de bagay diferan. Kounye a w ap wè gon chanjman akoz de lajan. Si m ka wè Polky kounye a, premye ti videyo Polky fè m wè misye son bon rigòl li te ye, l t ap danse, l t ap danse. Kounye a, e pa ke Polky bon. Tout sa yo se lajan. Men moun yo aksepte l. Paske li gen lajan. Paske lajan ka fè anpil bagay. Èske tout moun te dwe gen lajan? Tout moun pa sipoze gen lajan. Se menm jan tou ou di konsa, e pa tout moun ki bèl, e pa tout moun ki lèd. Se pou rezon tou, tout moun pa sipoze gen lajan. Se aksepte jan l ye a. Epi viv li jan l ye a. Epi viv nan vi a jan l ye a. Sof ke gen krentif pou Bondye a se. Epi konsa m panse. E vi a ap amelyore pou kèlkeswa moun nan. Paske gen bagay, depi w opine twòp sou li. Li ka rann, li ka fè w fou. Li fè w di sa w pa t vle di. Li ka fè w fou, li fè w distrè tou. Pou mwen kòmsi nou plis baze de reponn kesyon an de mwayen ekonomik moun nan. Sa vle di, e selon de ekonomik moun nan, si l bèl a si l lèd. Sa e jan n reponn. Konsa l ye. Mwen menm pou mwen. Pa bliye nan ki sosyete w ap viv. E sa k fè m te di m pa reponn selon sosyete a, m te di reponn de mwen menm, pèsonèl. Ok, mwen m ap reponn pou mwen. Si m t ap di yon moun lèd oubyen yon moun bèl, m t ap di, fòk mwen ta wè l kòmsi l manke, li manke yon pati nan kò l. Yon pati. Kòmsi jan m wè, modèl tout moun. Kòman yo di yon moun bèl, yon moun lèd? Modèl de, modèl tout moun men kòman l ye. Fòk ou gen de zye, de zòrèy, nen w, bouch ou, de men, e kòmsi konsa, e konsa m wè modèl tout moun. Depi moun nan kòmsi li manke youn nan sa yo, mwen men la m ta pral klarifye m di moun sa lèd. E sa k fè depi moun nan gen tout bagay sa yo nòmal, li pa lèd. Sa ka rive moun nan, nou pa ka mete mwayen ekonomik moun nan pou n di, ou imajine w gen moun ki pa gen yon goud, men lè w kanpe, lè w wè l mete yon rad sou li, avèk yon moun ki gen lajan, se de bagay diferan. E sa k fè m di w, E pou mwen depi moun nan gen tout bagay sa yo jan mwen modèl moun nan e konsa m wè l ye. Paske pa gen modèl ou pa leve ou jwenn yon modèl ou di depi daprè tèl daprè tèl koulè daprè men kòman vizaj moun nan ye. Modèl tout moun se 2 zye, nen w, 2 zòrèy epi bouch ou si w fèt avè l li pa gen dan ou fèt tout tan li pa gen dan sa yon lòt bagay 2 men 2 pye epi nòmal. La m wè w se yon moun ki bèl. Pase sou kote, gen moun ki fèt a zòrèy la, li soud. Sa vle di depi m wè moun nan gen tout bagay sa yo, pou mwen se yon moun ki bèl. Ou wè konparezon an moun nan fè l selon kòmsi li pa konnen w ke l ka klarifye w si w bèl a si w pa bèl. Men depi ke li konnen w, li konn tout fason w ap viv, li pral di w si w bèl a si w pa bèl, l ap gade l ap gade mwayen ekonomik ou premye bagay. Se yon bagay nou pa ka inyore nan sosyete sa. Nou pap viv pou sosyete a non men gen bagay ou pa ka inyore l. Kèlkeswa kondisyon ou pa ka inyore l. Ou sipoze aksepte a. An si n ap pale de mwayen ekonomik, gen moun depi yo fèt nan tèl peyi yo tou yo tou bèl. Gen moun depi ou fèt nan tèl peyi tou ou tou lèd. Paske gen moun nan yon peyi li fèt menm si li pa gen gwo men li gen ti mwayen kanmenm. Sa li pral konnen men lè m di w mwayen ekonomik e pa paske moun nan li posede milyon non li sèlman gen yon machin li ka manje madanm pitit li byen anfòm epi yo wè aparans lan ase yo pa bezwen konn pa egzanp si m chak jou m soti la m sot deyò a la yo wè m son machin epi yo toujou wè m m pa sal m toujou Nòmal. Moun nan p ap bezwen konnen si m gen lajan, si m pa gen lajan. L ap sèlman di kèt, misye se yon moun tout moun ta dwe pale. San yo pa konn èske m gen lajan vre. Yo sèlman gade aparans lan, yo pa konnen m epi yo di kèt misye li bay. Epi poutan m te ka difisil a regade tou wi. Men li pa wè sa. Li sèlman konnen, li wè aparans lan epi di kèt misye gon lòt bagay. Pase depi moun nan di kèt, gon lòt bagay ki gentan pase nan tèt li. Sa vle di n ap reponn pou moman moun nan ap viv la la, fason yon moun bèl se. Aparans li. Aparans ou mwayen epi. Mwayen epi anyen ankò. Men vrèman bagay la, pou mwen pa gen moun ki lèd. Ou gade m sa vle di. Non, non, se konsa ke nou konsevwa l. Men sa vle di chak moun ka bay, ka bay ide yo, chak moun. Pou mwen menm chak moun gen bote pa yo. Men pa gen moun ki lèd. Kwake nou pa nou pa jwenn yon solisyon avèk mo bèl lèd la, se konsa. M panse ou menm ki pral gade, ou menm ki pral kòmante, ou gen pou devwa pou reponn èske yon moun bèl oubyen èske l lèd. Oubyen èske lèd bèl li egziste. M panse se konsa nou prale pou reponn kòmantè pa w la e pou di men sa k fèt la, men sa k fèt la. Se tout mo sa yo m te gen pou nou jodi an. M panse n ap vini avèk yon lòt sijè ankò, kote ki petèt pi enteresan ke sa ankò. E mwen menm, antanke mwen menm se Alex, e n ap jwenn mwen pou yon lòt sijè. Bon, e, se la premyè fwa m parèt sou plato a, non mwen se Romula. M swete ke n ap vin ak yon lòt sijè ki pi enteresan ke sa. M swete ke nou like videyo a, nou kòmante li. Epi pa ezite envite zanmi nou, kòmante, epi bay ide pa nou. Pou nou menm se ide sa nou te gen pou jodi an, nou panse ke n ap vin ak lòt ide toujou ki pi enteresan. Epi m swete kòmante, like, pataje. Deja m panse nou konnen m deja. E jan nou te wè chak moun bay ide pa yo. Sa vle di chak moun gon ide diferan, nou chak diferan. E ou menm ou gen opòtinite pou reponn tou. E ou kapab kòmante sou sa nou di yo, sa k fè w plezi a sa k pa fè w plezi. E tou pa bliye bay ide pa w pou di e pou èske gen moun ki bèl, èske gen moun ki lèd. E n ap tann ide pa w la.